nou regwoupe nou an mas pou nou di sèt fwa si, moun k ap chèf la, se nan nou pou l sòti. Se pèp la k pou chwazi moun nan. Nou menm lè nou di eleksyon, dans un discours premye senatè Moïse di sa l te fè, li te di li menm li bezwen 4 bagay nan peyi a, depa Ariel Henry, eleksyon, etsetera, etsetera, sa l t ap mande yo. E sèl eleksyon pou retire Ayiti la. Si se gouvènman de tranzisyon, gouvènman sali piblik, se nèg k ap vin fè kòb, yo vin fè kòb y ale. Tandiske lè gen yon eleksyon, nou chwazi de moun, de senatè, de depite, se pa depite k konn gen la yo. Mwen menm, m ap travay nan Sena, mwen se konseye jiridik o Sena de la Repiblik, mwen konnen yo deja. Mwen konnen yo pa gen seri y ap regle. Donk mwen vin kote mwen di a, men sa pou fè. Li di a, sa byen fè tèl bagay. Ki enterè l gen ladan l? Kòm yon senatè. Donk, Sa yo, fò nou chwazi de moun valab, de moun ki reprezante, ki ka reprezante nou. Lè n rive, fò l teni kont de pwoblematik ki gen nan kolektivite a, nan kominote, nan depatman l sòti an, l a di, a bon, men pwoblèm ki gen nan depatman sa, m pral fè yon pwopozisyon de lwa pou m fè l pase nan Sena a ou nan Chanm dè Depite pou l kapab avanse. Se sa lè n ap chwazi pou nou chwazi. Komin e Petyonvil. Komin Petyonvil, donk, e ou te pale.